Men m konnen e Odlen w rele. M te rele Odlen, m pa montre egzanplè. Odlen Locha wi w rele Caristène. Wi, m te rele Odlen, m pa rele Odlen ankò. An, ou chanje non an? Will Haiti Info. Sou ak de nesans lan? Wi, yo chanje. Se sa de. Men Caristène, leta e Odlen leta konnen. An men m pa rele Odlen ankò. Men leta. Se fini yo fini ak Odlen an. Yo ou pa rele Odlen ankò, se tout yon peyi blan. Ou tande? Ou sou dominasyon blan. Wi. An men m pa sou dominasyon blan ankò. Men mezon Ikrèn nan, yo pandan tout tan kochon an, li pase pa pase pa rive. Ah, e sa k wap mete Modlen sou ak de nesans nou pral fè a? Wi. Pandan tout tan kochon an, yo pase pa pase pa rive. E sou kat idantifikasyon, toujou Modlen an wap mete sou li? Sa, wi, toujou Modlen an. Ah, wap mete l sou ak de nesans la, wap mete l sou kat idantifikasyon. Modlen. Modlen. Ah, men, ou di ou pa rele Odlen ankò, e Modlen wap fè yo mete. Modlen yo rele w. Ebyen, pa gen pwoblèm. Pandan tout tan kochon an, li pase pa. Ebyen, kanpe, chita non pou yo ka fin kale tèt ou. Bon, se li se mezon blan. Chita pou yo fin kale tèt ou. Tou ekri non.